hello, hello mes amours. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. So, mwen vin pataje yon temwanyaj avèk nou guys. Mwen espere ke nan temwanyaj sa, ou menm ki santi ou pa gen espwa ankò, ou menm ki santi ou pa gen pèsòn, m vle fè w konnen, lè w rele Jezi, gade, pa gen montay ki pa ka deplase. Lè ke ou aji lafwa w, lè ke ou priye avèk lafwa, lè ke ou priye avèk pèseverans, pa gen anyen Bondye ki anwo nan syèl la pa ka fè. Ebyen guys, m ap pataje avèk ou temwanyaj sa, kote Bondye geri m avèk yon kis nan ovè, san kouto, san anyen, anyen. Ou pral di, men kòman fè w te fè kis nan ovè, ou di w pa genyen l ankò, kòman fè ke tout bagay oke pou w kounya? Ebyen guys, se pa doktè lòm nan ki te geri m, se te Bondye. Guys, nan ane ki ta fè m 20 tan, epi lè ane a fenk kòmanse, janvye, règ pa vini, fevriye, mas, m pa wè règ mwen. But à l'époque, m pa t gen mennaj, m ta di ok, sa m ta ansent, what's going on to me? So, m te single guys. Epi, mwen rete mwen règ mwen pa vini, like konbyen mwa pase, epi m vin kòmanse ap panike, m ap kriye. Epi mwen rele yon gran sè m, mwen di gran sè m nan, ou konnen m pa wè règ mwen? Epi li di m konsa, ebyen ou pa wè règ ou, se lopital pou w ale. Efektivman vre guys, m al lopital. Lè m al lopital, doktè a voye m fè yon egzamen. Egzamen an revele ke mwen fè yon kis nan ovè. Epi de tan sa, li voye m wè jinekològ, eksetera. Epi jinekològ la vin preskri m yon konprime. Epi, m ap bwè konprime a, men se pa anyen k fè, se pa yon efè diferan ke fè, paske règ mwen pa janm still vini. Epi, de tan apre, m vin wè ti gout sa ap degoute, ki pa vin nan nòmal règ. Epi, menm m ap priye, m ap di Bondye, fè m gras non Senyè. Kote kis nan ovè sa vini nan kò mwen Bondye? Epi se konsa guys, yon dimanch, m rive nan mwa dout. Epi m ap di nou tout espas janvye rive nan mwa dout, règ la gade, balanse. Epi se de tan ke m al, epi tou mwen te vin ap pran sentsèn nan jou dimanch la, frè a ap priye sou sentsèn nan. Li di ke ou menm ki santi lavi w pwòp, men ou gon maladi, ou gon bagay ki, ou gon maladi ke ou pa konn kote l soti. Gade, fè Bondye konfyans avèk sentsèn sa. Si lavi w pwòp, w ap pran sentsèn sa, Bondye ap geri w. Touche kote w malad la, lè w pral bwè diven an. Guys, gade, m aji lafwa, m santi se tankou priyè a se pou mwen. Gade, gen de fwa w wè legliz, gen de, gade, gade, gen de pawòl yon sèvitè, yon sèvant Bondye ap di. Se pou ou pawòl la ye, se pou w resevwa l nan non Bondye wi. Ou konn ap mande men, kisa pastè sa ap di la? Kisa sè sa ap di la? Li pa konn dosye lavi m. Kijan fè ke m santi se de mwen l ap pale? Se Bondye wi ki voye repons ou an pou. Se ou menm ki pou kapte pawòl la pou di gade, pawòl sa se pou mwen li ye, se pou w resevwa l. Se pou w aji lafwa menm kote a. Epi guys, gade, pandan m pral bwè diven an, m di Bondye, se pou fè règ mwen tou vini. Men de tan sa a, guys, mwen nan peryòd sa a, epi mwen pa t janm vle di moun what's going on to myself. M pa t vle di moun men kisa k ap pase nan lavi m. Epi mwen te toujou ret la. M ap priye, m ap priye, guys. Epi, oh oh! Manman mwen, ou konnen lè w se pitit ayisyèn, ou konnen granmoun sa yo, y ap voye remèd pou ou fè te. Manman m menm nan epòk sa yo, l ap voye fèy te pou mwen. Oh, Debra, se pou m bwè te sa. Te sa bon pou kis nan ovè. Sa se fèy natirèl. Oh, mwen te gen yon moun ki te gentan fè kis nan ovè. Men etan gran sè m nan m te rele, ki te voye m konseye m lopital la, li te fè kis nan ovè. Mwen menm m di konsa, oh, se te sa yo m te ba li ki bon. Hell no, guys. M pa janm bwè te manman m yo. M pa di yo pa bon non, guys. Men m vle pou wè relasyon menm a Bondye. Gen de bagay Bondye fè pou ou. Gade, moun p ap ka konprann. Chak manman m rele m, l ap di m konsa, depi ou fè te a, ou fè tis, ou fè dat, m pa janm vle di manman m kisa k pase, èske m fè l ou pa. Men m te toujou ret la ap priye Bondye. M di Bondye, mwen p ap bwè te manman m nan. Si m bwè te a, lè m ap pale, m ava pale avèk yon lòt moun, m ava di, o, ou konnen tèl te m te bwè te a bon pou kis nan ovè? Epi, se konsa, guys, epi konprime jinekològ la te preskri m yon fwa m al lekòl, epi m bliye pran konprime a. Pandan mwen prale, m di, wè, gade m bliye pran konprime a. Pandan m ap retire konprime a, gon jenòm ayisyen ki te bò kote m, li di m konsa, o, m konnen timoun ou ye, ou nan fè planin. Guys, franchman, m ap bwè konprime, m pa konnen si se planing mi ou pa. M gen enpresyon doktè eksplike m sa l ye oparavan l ban mwen. Men guys, mank de konpreyansyon alepòk fè m pa konnen sa m ap bwè. Sèlman m konnen m ap bwè konprime pou kis lan, y ap kontwole kis, se sa ke m te konprann. Epi, Ayisyen di konsa, oh, sa se planing w ap pran la wi, eksetera. Bon, m fè kòlè, m di m p ap bwè l ankò. Epi se de tan, guys, lè m ap rive nan lè nan jou dimanch Sentsèn nan, guys, epi gade, m aji fò, m di Bondye, m ap bwè diven. Se pou fè règ mwen vini, Senyè. Gade, se pou geri m de kis nan ovè la. Guys, m bwè diven. M rive lakay, men m te gen dizon a Bondye nan priyè a, kou m fin bwè se pou menm kote a pou m wè san vide sou mwen. Lè m al nan twalèt legliz la, m pa wè règ mwen. Sèvis tèmine, m al lakay mwen. Lè m rive lakay, desann kilòt, m pa wè règ mwen. Epi m gade m rantre m devan miwa a, m ap pale a Bondye. M di Bondye, e pa tout sa m rive m bwè diven an, m te sipoze wè règ mwen tou vini. A, m genlè pral fete manman m nan wi. Si ke m pa wè règ mwen, m nan mwa dout règ mwen pa janm vini nòmal, m ap reziye m, m ap bwè remèd manman m nan, m ap bwè te yo. Guys, nan menm dimanch sa a, m te gen pou m al travay, a on 2 zè m al dòmi, zòn 2 zè konsa m al dòmi. Lè mwen leve zòn 7 è pou m leve pou m prepare m al travay, m pa ka leve. Vant fè mal, vant fè mal, guess what happened to me? Règ mwen vini. A non jou m ap pale nou la depi lè m pa bwè m pa kontinye konprime doktè bon te manman m nan men m pa t menm fè pou m te bwè like Bondye geri m gade guys a non jou règ mwen vini nòmalman cette histoire de kis m pa janm santi doulè kis nothing si m santi yon doulè doulè règ mwen nòmalman alòdinyè kòm alòdinyè règ mwen pral vini epi règ mwen vini. So guys, règ mwen pa janm manke yon fwa nan mwa. E sa map di w, aji lafwa w. M pa al lopital ankò, soufrans kis ovè fini. So, m te ka konprann si m te fè te manman m nan jounen jodi a m te gen dwa vin di nou, men yon te ke m te bwè ki bon pou kis nan ovè. Bagay natirèl yo bon se vre, men gen yon bagay, lè w aji lafwa nan Bondye, lè w priye ak lafwa, lè w pèsevere, gade, gade w gade dosye w ap rezoud nan Bondye. Aji lafwa nou. Mwen vle pou gen yon pèseverans. Mwen vle pou gen yon lafwa nan Bondye. Ou menm doktè, gade, doktè di maladi w lan pa se pa maladi doktè. Ou menm ki gen yon san k ap koule san rete. Ou menm ki gen yon emoraji. Ou menm ki gen yon kis nan ovè. Ou menm ki gen yon kansè nan matris. Bondye kapab geri w. Il suffit que ou aji lafwa w. Ou sifi ke ou kwè nan Bondye. Gade, m pa pral di w sispann medikaman w ap bwè yo, poutèt, gade, doktè te di m medikaman m pral bwè a, se t ap pou 2 zan. Men Bondye geri m, mwen pa nan pran medikaman ankò. Ou menm ki gon medikaman ke w ap pran vire tounen, m pa pral di w kanpe medikaman nan, sa pral depann de lafwa w. Sa pral depann de relasyon avèk Bondye. Relasyon yon moun avèk Bondye, si Bondye geri l a yon maladi, sa pa vle di ou menm ou pral geri tousuit avèk maladi a tou. Sa pral depann de lafwa w, sa pral depann de ou menm, jan w kwè nan Bondye. Mwen vle di w ke Bondye renmen nou. Subscribe, like and share. M ap toujou pote plis videyo pou nou. Videyo de rekonfò. Ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, ou menm granmoun, lavi pa fini. Aksepte Bondye. Fè de Bondye de best friend ou. Fè de Bondye de meyè zanmi ou. Gade, ou p ap wont. Moun p ap konn zafè w. Anpil fwa nou pale dosye lavi nou twòp. Nou pale maladi nou twòp. Nou pale penn nou twòp. Nou kriye devan moun twòp. Gade, Egzòd 14 vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou e vou gardrez le silans. Bondye p ap vin bay moun ki an repo, repo. Bondye se moun ki fatige li bezwen bay repo. Yon moun do l byen repoze p ap ladan l. Se ou menm ki fatige, se ou menm ki pa gen pèsòn, se ou menm ki pa gen ni rele ni kriye Bondye la. Gade, ouvri kè w. Aprè videyo sa, mwen espere ke ou sanktifye. Mwen espere, mwen pa konn kisa w ap fè fas. Ke Bondye beni w, ke Bondye rachte w. Lè w rele Bondye, lè w rele Jezi, pa gen, gade, pa gen wont, pa gen dezespere. Avèk Jezi, se kouraj. Mwen renmen nou nan Bondye. Rete fèm, pa dekouraje nan Bondye. Lè Jezi va vini, ki kote ou pral pase etènite w? Panse ak sa. Gade, repanti. Kan le royaume des cieux est proche. Mwen renmen nou nan Jezi. Subscribe and like, share. Se te zanmi w, Sister Paul Barbara. Bizou. Mwah.